Sizyèm mizik. Men Black Mike oh manman oh. Jocelyn ki gen kouzen l, Bèzno, ki te nan yon difikilte sanmpawolo. Men Jocelyn te rele kouzen l lan vin jwenn li, vin viv avè l nan kay. Men, malerezman, sa pa t mache byen, ann swiv avè m. Tèt chaje mesye. Se sa depi maten m ap bwè l menm. M santi m anvi sou, genlè m pa t pran kò non. Kouzen! Sa k gen la menm? Ah ou kite m nan salon an pou kont mwen monchè. Ah nèg tann sa la. On ti gòm ap koule la menm. Sak pase la? Ah man nou konn pale. Ah bon met rad gen lè w ap soti. Ah nèg ap fè w soti la wi. Ah kouzen w ap soti man ou ta di m soti ou ta di m nan soti tou mwen ou kite m nan kay la chak jou soti sa fè nenpòt 2 mwa menm lè bagay chak jou soti m nan kay la ou pa janm di mwen fon ti soti menm. Ah la fòm non kouzen ou konnen. Tèt chaje. Kouzen, bon bwè la? Ah mwen konn bagay kouzen, nan bwè men. Ah monchè, konn si ta bwè tafya konsa. Monchè, depi yè m achte sa pa wè kote l ye menm. Yè m achte l monchè, m pran l m reziye m. Non monchè, ou pa chita bwè tafya konsa paske tafya pa bon non papa. M konnen, m konnen, m konnen kouzen. M konnen. Bon bagay yo ye, bagay yo pa yon travay, ou konprann. Monchè, kouzen mwen m di w mèsi papa. Ou wè m pa ka janm sispann di w mèsi baz. Paske pou mizè m t ap pase lòt bò a san pawòl ou menm, si e pa t ou menm, Jiska prezan m te ka ap pase mizè ou banm kote m dòmi, gade bèl kabann mwen, menm jwenn ti kòb mwen tanzantan w lage yon 50 goud nan men, yon 50 riyas nan men pou m achte yon bagay. Monchè m pap sispann remèsye w non papa. Ah monchè pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm paske lavi a se yon boul li ye, ou konprann. Men si e menm li te ka nan yon pi move bagay tou, ou te ka resevwa m nenpòt Wi kouzen mwen, yon sèl nou ye monchè, depi Ayiti tout moun konnen. Tout moun konnen, ou konprann. Matant mwen konnen, depi Ayiti nou t ap priye byen. Wi. Si w rive laba a ka nòmal, ou konprann. Wi. A ka nòmal kouzen. Ebyen kouzen m ap soti deyò a la pase m pa achte yon bagay deyò a la. Tèt chaje. M ap soti kouzen. Ah kouzen pwochèn fwa lè w ap soti men m pa ka pede ret nan kay non baz. Ah ou konnen. Ou konnen menm lè m konnen ou pa byen konnen ou pa byen pè non si pa egzanp ou pa gen kòb sa pa ka fè ou m pral fòse w achte paske m konnen ou konnen m p ap travay. M sèlman m ta renmen fè ti mache pou m konn zòn nan tou. Anben. Ou konnen m pa ka pede ret nan kay la, sa t fè m plis bre. Ou konprann m ret nan kay la, ou pa janm sot avè m pou montre m kay, pou montre m zòn, pou montre m bagay, lè fini ou konnen m pa pale lang nan, se ou pou ede m monchè. Anben ok, pwochèn fwa ankò kouzen m ap soti ansanm avè w, dakò? Anben ok, mèsi kouzen. Anben ok kouzen, m ap vini kouzen. Pa gen pwoblèm kouzen. M ap vini cheri, dakò, tande? Anben ok, pridan nan lari a wi. Pa gen pwoblèm non, dakò chouchou. Pridan wi. Dakò bebe. Anben ok. Se konsa Jocelyn te vin sòti. Li t al achte yon bagay konsa. Apre kèlke minit, Jocelyn te vin tounen nan yon dezèdtan konsa. Men sa Jocelyn te vin jwenn kòm rekonpans kouzen l ak madanm li. Ah, kote moun ki nan kay sa yo? Oh, sa k gen la? Ki manje yo fè la? M gade mwen di ri, bagay, poul. Oh! M te di mwen, m te di madanm mwen, m p ap manje, m p ap manje poul, poul bouyi. M te di e poul fri pou l fè pase m pa ka soti depi maten m di l ben poul, kwit poul fri, m rive la e poul bouyi l ban m manje. M te di l sa. M rive la m pa jwenn li. Kote kouzen? Kouzen! Lè w pale ansanm avèk fanm sa yo, gen mès, paske fanm sa yo, lè w pale avè yo, yo gen mès. Bay kouzen m. Chita la manje la, pase m pa konnen. M chita la. M te di l, pase m te di l konsa, se poul fri m ap manje. M pa te di l, m pa di l poul bouyi m ap manje. Ah, banm antre. Chita la, fine. Banm antre. Cheri! Ah! Sa m wè la? M p ap pran sa nan men w ditou, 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 ditou. M p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w ditou, ditou. Kisa? Oh, ou menm ki fè travay sa a? Sa l ye? Sa Ou menm ki pran kouzen m nan? Kisa m fè w? Ou menm ki pran kouzen m nan nan men m nan? M p ap pran sa nan men w. Non monchè, m p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w ditou. Non, non, m p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w kouzen. M p ap pran sa nan men w, m p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w, fout ou deyò. Kouzen fout ou deyò. Fout ou deyò. Ou p ap pase la. Ou p ap pase la kounya. Ou p ap pase la kounya. Sa w wè a se pa sa. Fout ou deyò. Nou pale pou fout ou deyò. Nou pale pou deyò. Nou pale pou deyò. M p ap nan radòt kaka sa ansanm avè w pase m pa ka kouzen w. Kouzen, sa w ap fè m konsa kouzen? Ou vini pou pran fanm nan men. Konbyen fwa ok. M ba w kote pou dòmi. Non kouzen. Sa w wè e pa sa kouzen. Ou menm ki fè m travay sa. Se cheve m t ap fè madanm ou peye m. Ki afè de cheve? M pa nan afè de cheve ansanm avè w. Ou pa wè m ak tout pantalon sou mwen se cheve m t ap fè madanm ou. M pa nan afè de cheve ansanm avè w. Afè kouzen kouzen m p ap pran sa nan men w. Kouzen ou p ap ou p ap dòmi la. Kote m prale Ou p ap dòmi la. Gade fout ou deyò. Pran sandal mwen mwen. Gade fout ou deyò. Pran sandal ou. Pran sandal ou. M ap pran sa fout ou deyò. M p ap fout ou nan la. Ok kouzen, pa gen pwoblèm. Ou mete m deyò lakay ou. Men pa mete l deyò a cheri. Kote l prale? Lè w mete l deyò a, ki bò l prale? Ou mèt ale, lè soti Men kote l prale? Lè soti deyò, m pa nan. Ou mèt sot ankò. Ou sot ankò. Ou fout ba, ou fout sot ankò ou menm. Ou fout sot ankò. Lè w mete l deyò a cheri, ki bò l prale? Kote l prale lè w mete l deyò? Sa w wè e pa sa cheri. Sa w wè pa sa, kisa w ta fè avè l la? Non, anyen, sa w wè e pa sa m di w. Non, moun ki va fout ou deyò tou mèt ala. Non, kote m prale? Non, w pa fout deyò. Ou pa fout, ou pa fout deyò. Ou pa fout, ou pa fout, ou pa fout ankò. Ou pa fout ankò, hein? Ou menm ki fè travay sa? Ou menm ki fè travay sa? Ou menm ki fè travay sa? Hein? Hein? Ou menm ki fè travay sa? Pa fout deyò. Ou menm, pa fout deyò. Pa fout deyò. Ou pa ka di pou fè travay sa. Hein? Poukisa pè? Ou menm ki fè travay sa. Ou pran kouzen m. Ou pran kouzen m. Kouzen m ou pran. M ap fout touye w. M ap fout peze kou la. Kout kouto a, fout kouto a, m fout pran kouto a, m fout touye. Koute, pa fout bagay. Men m ap fout kraze bagay sa. Kraze bagay sa. Kite deyò fout tou. Kite deyò. Kite deyò. Mèd. Fout kraze w deyò. Mèd, koute. Pa deyò. Pa fout mwen kaka. Koute. M bay li m fout li deyò. Ale, ale pa fout pa fout. Mezanmi, jan nou wè a, se konsa kouzen an te fini avèk Jocelyn. Ebyen Jocelyn pa t rete konsa, misye ta sanble li te tou fou nan Brezil pou fanm nan li t ap kraze mezi sa k gen anndan. Mèsi, Fè byè se frèt, fè byè se frèt, fè byè se frèt, men fè byè se frèt, fè byè se frèt, fè byè se frèt, fè byè se frèt, men fè byè se frèt. Manman w mete w deyò, w al dòmi lakay mwen, kon 5 è.